Oh! Mesye, pa anmègde misye non. Ap ap travay. Chak jou l rete on rap rap, gad kote l ap peze pitit moun yo. Al tann madanm mwen tande. Jezi, nèg sa pa janm ban mwen lòt abiman ke abiman sa non. Merde. Mwen santi m nan sa. Bonswa. Sa chéri. Sa w ye? M la wi. Pou sa w fè m pran tout tan sa la? Ah. E pa anyen non, jis konnen e fi, m pa pran ti tan. M pa fonksyone konsa non cheri. A dat m ap vin pase anba men patnè m k ap fè womans a yon demwazèl. Mwen m gentan panse kèt se konsa m prale ansanm avè w men lè a rive. Ou konnen, n ap konsa men pa kounya. Kilè? N ap panse pou sa. E m wè yèswa m ap dòmi m reve m wè e ou k ap plante chou avè m. Ou reve wè m ap plante chou avè w? Wi. Kòman sa? M wè m ap plante chou, w ap plante, ap fè ti semans. Men sa w di an m pa konnen l. Ou pa konnen l cheri, m ap montre w li. W ap montre m li, men kòman w fè w reve wè m ap plante chou ansanm avè w? Nan dòmi, nan dòmi. M wè m ap fè ti womans avè w tou. An palan de sa cheri, ou poko janm ban m prèv ou renmen m non. Prèv? Wi. Ki prèv ou vle m ba ou? Pou bo m. Pou m bo w? Wi. Men lè w al nan peyi, lè w al nan peyi w m ap bo w. Kilè m pral nan peyi m? Ou pa ka bo m kounya? M pa konnen lè w al Segen. Konbyen kòb ou te di m? 2000 goud? Ebyen ban mwen non. Apre sa m pa pran 2000 goud nan men w. Cheri, ou k te mal ban m nouvèl la wi. Ou k te mal ban m nouvèl la. Sa pa chay, ou konnen kenenpòt kòb ou bezwen, m ka ba ou l. M travay. Epi 2000 goud ou pot ban mwen. E sa w te di m? Ebyen ok, mèsi pou 2000 goud la. Men cheri, ou pa di m kilè w ap ban m prèv la. M pa di w, lè w al Segen m ap ba w prèv la. Lè m al Segen? E si m pa al Segen? Tchoko ou pa pral Segen an? Bon, ou pral Segen avè m? Wi, m pral avè w. Ale non. M mèt ale? Ou pa bo m non cheri. Bon, m te konn bo w. E ou menm, kote w ap pase? Mwen menm, m pral pran ti gwòg anba la. Epi gwòg sou sèlman w ale. M p ap sou non, men m di w fò w ban m prèv wi. M ap gentan ba w prèv la, m pa di w kilè? Kilè? Lè w al Segen, e pa m Segen w ye? M pa dakò Segen an. Ebyen kisa w vle? Bo m! Pou n fè lanmou. Oh oh! Fè lanmou yo di? Wi, ou pa konn fè lanmou? Kòman n ap fè l menm? Ou bo m, ou bo m nan fontenn, rive sou do, sou do, sou do zòtèy. Hey! Antouka, lè w al Segen tande cheri. Ou bezwen prèv, w ap gentan jwenn prèv cheri. Yo, JS, kote w ye la menn? M apèn rive lakay mwen la menn. Fò w ta rive kote m pou n pale menn. Wi, fò w ta rive sou mwen kounya menn. Se ou m ap tann paske gon bagay fòk nou pale menn. Ya. Epi w ap rive sou mwen talè? Epi oke, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Nan machin nan, m ap tann ou la. Rèd. Oh! Sa fèt la? Ou pa ban m ti sinon menn. Ap rele m wap ban m ti sinon frè. Non men ou te gentan di m se GS. Ou pa vle m rele w GS. Tandike depi w di John Scorpion, ou wè se JS. Ebyen, m pa kite w kanpe non, ou mèt pase nan pòt dèyè a wi. Ok. Oh, Olzy. Wi. Sa k fèt la? Poze. Sa fè lontan wi menn. Ah, ou konnen. John Scorpion. Wi, sa ki la frè? Ah, ou konnen. Poze. Poze, m pa wè w non. Ah, ou konnen. Poze, ou pa twò mache. Sa l ye patnè m? M pa wè w menm non. Konnen m toujou lakay mwen. Ebyen m dakò patnè m. Pandansetan mesye m pa wè Tristan. Monchè, depi lè baz te kraze a m te kite w ansanm avèk Tristan, m pa janm wè misye ankò. Depi lè sa m pa wè misye non. E ou menm John Scorpion ou pa wè misye menm? Monchè, pou m byen di w, m pa wè misye menm. Depi lè n te sot anba a, m pa janm wè misye menm. M pa konn kote misye ye, m pa konn sa l fè. Depi lè baz kraze, m pa wè misye menm. Humm. Antouka mesye mwen m pa rele nou pou tout bagay sa yo. M rele nou jis pou m di nou e ou konnen gon seri de bagay k ap pase men se zanmi m nou ye m pa ka fè l e hors de nou menm. Monchè, patnè m tande yo rele Gran H la mesye. Misye sou kè m wi mesye. Sou kè w pou kisa menm? Ah, misye sou kè m menn. Sa fè m di w misye sou kè m paske ou chonje ke lè m te nan baz la, misye t ap pale epi tout l ap pale kòmsi m ta di w tout sa l ap di yo se an favè de mwen menm. Ya, m sonje tout bagay sa yo. Ebyen m byen ret kwè se yon sèten de bagay li te tande de mwen, sètadi ke l te vin tire toya. Èske nou tande? Nèg la pa tap pale avèw non, li jis pale, sa gen dwa touche w menn. Ah, misye sou kèm menn. Misye ap antre nan pawòl mwen menn, ap pale yon sèten de bagay ke l pat menm sipoze pale, ou wè baz lan kraze pou di m, ou di m pou misye pa ta sou kèm menn. Monchè m konprann ou men si w wè n divize, konnen l te la pou l fèt menn, men ou pa bezwen al fè vyolans pou sa. Non monchè, misye sou kèm monchè. Mwen menm, map, map, map pete bagay sou misye. M pap ba w manti. John Scorpion, e se patnè m ou ye, depi w pa, depi w pa asepte, ou mèt tou fè pa ti nèg yo. Patnè w se vre. Mwen m ap, mwen menm m ap plat kawotchou l. Patnè w se vre men m pap dakò fè nenpòt bagay ki pa sa mèt la. Imajine w nèg la parèt nan baz la se vre li di yon bagay sa ka touche w. Bonjou Ayiti, bonjou lemond. Jodi an se yon plezi pou mwen pou m akeyi yon gran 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 potorik gason nan kay la ki se Atis Oliwon nan. Atis Oliwon nan, kòman w ye? Bon, ou konnen, n ap travay, sitiyasyon peyi a ki fè anpil pwojè nou bloke. Ok. Bon, ou konnen ke mwen te gentan avèti tout sipè branche yo ke Atis Oliwon gen pou l nan kay la. Alò, m panse ke ou gon mo a di avèk pèp lan epi pou n ka kontinye rès emisyon an. M ap di yon gran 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 bonswa tout fanatik yo k ap sipòte EPTV e Oliwon. Bon, nou djakout la la, nou gon bann pwojè. Ok, ok. Men m konnen ke ou gen yon grenn mizik la, m kwè ki titre Pouki se mwen. Men m vle ou fè yon plis rale pou fè moun yo konnen answa. Ki rezon menm ki fè w vin avèk tit mizik sa? Sa ki pouse mwen fè mizik sa epi m ba l tit ki rele Pouki se mwen an, se paske m t ap mennen yon vi tèrib. M t ap pase yon gran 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 mizè. Pami tout moun k ap pase mizè yo, pa m nan te diferan pase tout. Sa k te pouse m fè mizik sa. Waw, si m byen konprann, atis Poliwon se yon atis ki vrèman soti lwen. Soti lwen anpil. Jis pou l rive kote l rive a. Men ou konnen ke pèp la renmen w anpil paske, m p ap ba w manti, m santi gen anpil moun k ap swiv atis la. Men kilè w konte lage pwojè sa menm? Bon, sou pwojè m te ka di, e akoz de kòmsi viris lan ki fè pwojè sa pa gentan soti deja. Men li nan stidyo, pou m di w. Sèl lage m rete pou m lage l. Bon, m panse ke pèp la toujou ap swiv EPTV, kote ke l ap tann, l ap tann kilè, kilè ke l ap tande Pouki se mwen ap woule nan EPTV. E mwen menm tou, m prè ke m ap tann mizik lan, pou ke nou bay pèp la. Non, m ka ba w yon ti bagay, wi. Bon. Sou Pouki se mwen an. E si toutfwa ke ou ta eseye fè pèp lan tande yon ti bagay, mwen se t ap bon anpil. An palan de sa, pa sèl Pouki se mwen an non, m gon lòt grenn ankò ki se yon jou kanmenm m ap rive, men bon m ap fè n tande yon ti bout nan chak. Ok, sou Pouki se mwen an, de m kòmanse konsa, M ap mande pouki se mwen, lè m kriye, ènmi an di li pa wè dlo m. Tèks sa tankou kout kamera ak frè Kazo kontre plonje m. Epi m kanpe la, epi nan lòt la menm ki di. Yon jou kanmenm travay pou n rive a. Li di, nou tèt frèt, n ap travay san n pa panike. Barikad, boykotay, tout se vanite. N gen konfyans ak kwayans, yon jou n ap rive. Ok, kanpe, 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 kanpe. Men kisa menm, kisa menm ki enspire w menn, kòmsi bèl tèks sa yo? Jan m te di w la. Jan m te di w la. Sa vle di, sitiyasyon de sa w viv, de sa k rive w. Men m tande w di yon mo nan mizik sa. M tande w site yon afè de kòman frè Kazo kontre plonje w men m pa konprann, m pa konprann rim frè Kazo kontre plonje tout sa men kisa menm ki fè w met rim sa menm paske. Bon rim sa, sa k fè m mete l frè Kazo kòmsi m te ka di se li menm pafwa lè m ta anvi lache se li menm ki kòmsi k ban m fòs pou m moute. Paske misye son ekriven e Misye, kòmsi m te ka di tou, li ka bay anpil jèn fòmasyon nan sinema. Ok, ok, ok. Sa vle di, sa, se selon de sa w enspire de li menm ki fè ke w lonmen non l nan mizik la. Alò, se byen kanmenm. Men m santi mizik yo ap vrèman rèd. Anpil. Chaje. Men, bon, ou konnen ke nou pa ka rete long play. M pa konnen si w gen yon dènye mo ke w vle di avèk fanatik ou yo, avèk fan ou yo. E si w ta gen yon moun pou w vle salye, ou vle fè yon big up pou li. M panse ke ou an disponibilite pou fè sa. Ok. Premye moun ke m ap voye salitasyon pou li, se mennaj mwen ke m renmen anpil, ki se Smiley. Dezyèm moun, se manman n. Malgre manman n fè, kòmsi m te ka di, manman n fè met anpil pyèj pou mwen nan relasyon an, men kwak sa m toujou renmen l. Bon, twazyèm moun m ap salye, se Penny, yon gwo bout gason. Nèg sa, kòb mwen mèt piti, pou mi depi e pou mizik l ap fè l gwo. E katriyèm moun se Black Kendy. Malgre e m te nan baz avè l, nou te konn ap byen fonksyone. Li kraze baz sou nou, li vin trèt mwen, sa pa ka anpeche m e site non l. Yeah, paske w se atis. Dakò. Yeah. E mesaj m ap pase pou fan mwen yo, ou menm ki ap pase mizè, ou menm ki gon vi w ap mal mennen, pa dekouraje. Yon jou, Bondye gen pou l leve w, sèlman kwè nan tèt ou. Ok, Epe TV Show. Ok atis Raymond, Epe. Fanm sa se li m vle, fason l mache fè m sou sa. Mwen renmen lanmou. Mwen vle w, baby mwen vle w, m tèlman renmen w, m pa janm ka di w anyen pou bote w, pou kalite w, pou fason w mache, cheri m tèlman renmen w, baby mwen vle w, baby mwen vle w, m tèlman renmen w, m pa janm ka di w anyen. Kijan w ye menm? M anfòm, m anfòm. Bon ti chalè la. Wi, apre, avan yè lè m te fin wè a, waw, sa fè m plezi anpil dèske w te di m ou kite baz lan, waw, sa fè m ap viv yon jan manifik. Wi. Mwen de menm pou mwen, m tou kontan. Vin fè ti chita sou mwen, cheri. Cheri, fè m byen, cheri. Kot manmi w cheri? Manmi m anndan, l ap fè yon ti manje nan kizin nan la. Wi. Aprè w anfòm bebe? M anfòm. Wi cheri, ou pa di m anyen non. Èske e pa jis pwofite w vin pwofite vin fò di m? Oh non cheri, m pa konsa. Non, pafwa ide fi chanje a chak segond. Gen dwa di sa konsa epi tou demen m rele w, ou gentan ban m yon lòt pawòl. Oparavan w sonje anvan sa, anvan bay baz la, w sonje lè w te kwaze m anlè a avèk jenòm lan, sa w te di m? M te di w sa, sa ka rive m potko prè pou m te fè yon vi ansanm avè w. Enben m ta swete sa paske m pa ta vle al nan plede pase fi pou sa ta vin sèvi m echèk pi devan. Wi cheri. Cheri, ban m ranje m avan pou. Enben, ann antre nan chanm nan mwen ka pale plis. M panse w pati. Pati al kibò? Al travay. Non, m pa al travay non. Bon, sa k rive menm? Apa m wè moun yo pa vle ba m kle pou kay yo. Kòmsi kay la e kay manman a papa yo ye. Jan mwen al la, gen lè mwen k pral dèyè pwoblèm. Ou pa bezwen al dèyè. Non, mwen k pral dèyè. Imajine w kay pa kay. Mwen menm ki pral dèyè l pi mwen. M di w m ap pran kòb la. Mwen k pral dèyè l m di w. M pral dèyè l m ap ba w kantite kòb mwen vle. Kijan? E mwen ki te siyen bay moun yo. M ap eseye pran kòb la, m ap eseye pran l ansanm avè w. Sa w ap di m la, sa pa gade m non Penny. E sa k tonbe pou demwazèl ou an menm? Li byen, men m poko ka konprann non. E kòmsi se jan m wè w t ap pale a, Bon, m poko ka fin di w gen rezon, men demwazèl la, m mande l prèv, li di w li lè l al Segen li ap ban m prèv. Kilè w al Segen ansanm avè l la? M al Segen, e li k ap di m pase e mwen k pral ansanm avè l. Se moun m renmen tou. Ou panse l pral avè w? Li pral avè m kanmenm pase jan l ap pale a li fè m santi li anvi ale. Li anvi ale? E si toutfwa li pa ta vle ale? Yon lòt moun. Ke li m byen renmen men m gon bann medam ki renmen m. Ou wè, m ap swiv yon bagay nan ou menm. Depi se de ti fi w ap pale ou pa janm ka gade m nan je. Poukisa? Ah ah, sa w ap di m pa ka gade w nan je a? Apa m gade w? Men, ou pa ka gade m. M twò wont. Mwen pa wont non. E moun mwen ye. M gentan konnen e moun mwen ye. Li pa moun, li poko moun ou ti gason. Bon, li di m li gen manman. Lè ti? Li di m li gen manman, manman mal. Lè m ba l kòb li, timoun nan pa tounen, li pa t ap pran kòb nan men m. Ban m di w ti bagay. Mawozo, met sa nan kran tèt ou. Se kòb la l ap defann nan men w. Ki mawozo? Sa m di w ankò? Beni, ou ban m souflèt. M pa di w pa di m mawozo. Sa w fè m la? Fè sa w vle. Wè, ban m di w ti bagay. Wè si ou pa t pi gran, m t ap fout tire w lapli. Ki moun sa? Ki moun? Gade w te ye. Antre non. Bonswa. Bonswa. Silteplè, Beni pa la? Li ale a wi. Ok. Depi wè sa, kòb depi l pran nan men mawozo a wi. Beni, sa k gen la menm? M la wi. Sa k pase? M wè w trè move menm. Di mwen menm. Mwen ret la foure bouch li nan afè moun, foure bouch li nan afè moun. M pa konn sa k pase l. Imajine w mwen m pa yon moun. E kouzin mwen ye. M di w sa. Ou ret la w fè yon bann kòmantè, m sesi m sela, m mawozo. Èske bagay pou w ap di m? Imajine w, ou te renmen yon moun men m konnen m pa t konnen. Moun nan kouche w, li menm soti pou l fè, zanmi l kouche w. Moun nan fè w kado 50 goud. Ou al nan chèf. Kounye a l genlè panse pandan l gen zam nan, mwen m pral fè l. E m pa janm mande w kyès, ou pa janm di m anyen. E nan bouch moun m ap konnen w te renmen yon jèn gason, jèn gason kouche w, li soti pou l fè baz li kouche w. Hein? Monchè Beni, ou konnen sa k enpòtan, nou poko janm pale l. Bon, m kontan men ou vin kote m. M ap eseye dyaloge. Monchè, ou konnen, depi lè manman m fin mouri an, e m pa gen devan, m pa gen dèyè, se mwen menm ki kòmsi èd tèt mwen, nan nenpòt fason l ye a. Monchè, ou konnen, nèg toujou ap ekri, m gon bèl pwojè la, li menm kòmsi m vin prezante w. Paske m konnen, nenpòt jan bagay la ye a, depi m kwaze avè w, w ap ban m dwat kanmenm. Pa gen pwoblèm. On mizik m gen la, ki rele Pouki se mwen. Pwojè sa, m pa ta renmen kòmsi li rete nan men m. Sa vle di, mizik sa m pote, fè pwomosyon, m pote lage l pou tout moun wè l. Men ou konnen, akoz de kòmsi mwayen ekonomi an twò piti. Monchè, m ap ede w. Sa vle di, m ap ede w men m pa vle w konsantre sou mizik sèlman. Bon. Ay gon nèg menn, bon m sonje w te nan baz la, misye m pa konn sa k pase, ay m gen plizyè m pa tande vwa w, Black Kenzie. Sa tèlman mandyan, misye ret sou mizik sèlman. E misye pa gen madanm, li pa gen pitit. Baz mwen. Misye te ka aprann metye, misye ret sou mizik sèlman. Baz mwen. M pa ta konseye w fè tankou misye. Non, baz mwen, m te a misye, kounye a nou vin, misye vin kòmsi, e pa mwen k gate zam avè l non men. Pou m byen di w li menm, pou jan m wè l ap aji. Sa s on nèg m konn byen lontan, m leve a misye. Menm ke n pa t ret nan menm zòn. S on nèg m konn byen lontan. Nou te vin kite zòn. Misye s on nèg ki mandyan anpil. M pa konseye w fè menm jan a misye. Kòm m tande w kite misye, ou pa nan sen misye ankò, m felisite w pou sa. Men, m ap ede w. Paske paran w te konn ede m anpil lè m te segen. M ap ede w. Men si e pou Likendy an, m pa gen anyen m pral fè pou misye. Epi tou. M di m bay misye jaden bagay, m di misye ann al Segen, ann al plante chou. Misye pa vle. Se yon nèg ki mandyan anpil. Misye parese. Sa li te dwe mouri. Epi tou, m pral kite domèn bay mizik lan. Se kòmsi m te ka di w se dènye tèks m gen pou m fè pèp la konnen e tout fan yo tou. M gen pou m fè yo konnen. Pase m pral kite domèn mizik lan paske m jwenn yon fi la. Fi an akoz de li m sipoze kite mizik. Paske bagay se ki sipoze regle avèk demwazèl la. Ou pa bezwen kite mizik. Ou ka pa bay mizik lan tout tan w. Men ti mizik ou yo toujou bèl wi, bèl tèks. Paske Black Kendy anfò tou wi men misye parese. Misye plis renmen mande. Pa enkyete mizik. Mwen menm m ap ede w. Defwa lè m gen tan nan moute segi, wa ede m tou. M ap travay de konsè. Anben, sa m, ou pa di m kilè pou m ba w bri. Ou mèt ban m bri nan semèn nan. Men ou pa di m konbyen kòb w ap bezwen non. Bon, m ap bezwen apeprè de 5000 goud. 5000 goud? M ap ede w. Paske fò videyo a choute, e Eagle Prod k ap choute videyo a. E ti mesye anlè yo? Wè. M ap ede w. Dakò. Ok, fon fason, ou konnen, fon fason. Ou konnen nèg fache, gen bagay moun nan ap di w, se nan vi prive w l ap antre. Ok. Men fòk mwen ak kouzin ou an ini. Manzè, manzè tripotay. Enben ok, jere sa avè l. Enben ok. Yeah. N ap ale. Pa gen pwoblèm bro. Christian. Wi. Sa k pase la? Ok. Mwen tèlman fè Ah, chalè non men, mwen m ap mouri anndan la, mizè te a di chak jou. Aprè ma nèg yo m ba w. Ou konnen men, akoz de sa sou moun yo, ou vin pran tan men la, m mache men m ba w. An palan de sa, kot Sasou? Li sòti men. E li m ap tann li vin la, li sòti. Lè konsa, e anndan m t ap jwenn nou a Sasou. Ah, konsa w te ka jwenn nou la tou, konnen l fè cho men. Kòman aktivite yo ye menm? Ah, ou konnen. Wa, ou pa ban m ri menm. Ah, e pa tan m pa genyen non men, ou konnen, m pa mache. Sa l ye? Ah, vrèman, nèg yo anba, m pa wè w. Kòman relasyon w menm avèk demwazèl la ye menm? Ah, ou konnen, tout bagay ap mache trè byen. Sof ou konnen e pa tout pawòl moun nan ap di w k ap reyèl. Sa ye. Ebyen ou kontan, okontrè menm la, men ou kenbe demwazèl la fè menm jan ansanm avè m menm. Bon, ou konnen menm fiyanse m. E sa m ap jere la? Wi menm, fè menm jan avè m menm. M jere sa, m ap jere sa. Enpòtan wi. Yo, ban m di w pawòl menm. Sa w panse menm si n planifye, m mèt di yon bon, yon ti jounen? Okontrè, m te gen pou m te pale sa avè w, ou konnen m pa t janm wè w. M pral pale sa avè w. Wi men, m panse se yon bèl pwogram menn, si toutfwa menn, yo nou sot la medam yo menn, n ap yon bèl pwogram. Pwoblèm nan e lòt 2 nèg yo pa janm wè medam pa yo a non, se sa k pwoblèm nan. Si, m p ap ba w manti menn, wè e avè w m plis baze, m pa bezwen konn afè nèg yo. An palan de sa, wè, jou maryaj pa m nan, m pa konn kòman nou pral aranje nou pou nou kraze maryaj la nan men m. Sa vle di ap gen bagay. Kote? E jou maryaj pa w la, m pral tou sou. E m gen yon wonm anndan, sa w panse si n al bwè yon ti wonm? Oh, e talè w te dwe di m sa monchè. Kèt men. Tèt tèlman bat kò l. Mwen fè m tire kou sou li men. M pa konn si manzè pa gen rezon. Ki se mwen menm ki nan tout pwoblèm sa yo. Shit. Kèt man. M pa t gen dwa leve men sou manzè non men. M pa konn se pou byen m ap pale m ak se pa pou byen. Manzè tèlman fè bouch li nan relasyon. Kèt man. Son nan ba mwen tande. Fò m wè ki fanm sa Penny ap bay kòb sa fò m wè paske maten li bonm on kalòt m pap kite kalòt sa pou li map vanje m de fanm sa e map wèl kanmenm map wèl e pa la li ye. Ya, mwen m pa konprann Faby menm. Manzè vini ak ou mwen sèjousi menm. M pa konn si e kot mawozo a l ale e mwen m bezwen lajan menm. M pa konprann manzè menm. Shit. Ay fucking maladi kowonaviris. Yo, sa k pase? A m pa mò menm. Ah yo, m poze men, ou konnen, m poze kounya. Nèg, kijan aktivite yo ye menm? Ou konnen, tout bagay byen men, lè ou pa ban m baz monchè. Non, m pa la. Depi lè w jwenn ti bibi a menm, ou pa janm pase lakay la. Madanm mwen, ah, fi an ap di m manman l malad menn. Manman manzè gèlè malad byen mal menn. M poko janm wè manman l tou non menn. Bon. Men la m dakò. Sa w vin fè la? M pa konprann ou, sa m vin fè la? Sa w vin fè la? Bon manman!